Anpil nan atik ou itilize chak jou yo te fèt ak anpil prekosyon. Sepandan, anpil lòt te aplike apre yo reyalize ke yo ka amelyore yo. De tout fason, gen anpil bagay ki objektif ou pwobableman pa konnen. Sepandan, kèk objè komen kache kèk fonksyon ki fè yo plis enteresan. Sa yo se kèk egzanp. Non pa m se Lily IT e jodi a m ap prezante w 10 bagay ki objektif yo ap siprize w. Pa bliye abone chanèl sa e peze ti klòch la pou w pa rate yon videyo. 10, Converse yo se youn nan tenis ki pi popilè sou mache a. Prèske tout moun te gen yon pè nan yon pwen nan lavi l. Men èske ou pa janm mande tèt ou poukisa de ti tou sa yo ki arebò l la sèvi? Yo ede lè sikile, espesyalman lè ou pa mete yo ak chosèt. Sa yo ede movèz odè pa moute, epi move sant. Anpil moun di ke yo itil tou pou moun ki renmen tenis yo sere. Ou ka mete lasèt ou nan fason sa pou sere plis pati anba tenis la. 9, Petèt ou pa janm remake iPhone yo gen yon ti pwen nwa ant flach la ak kamera a. Ou konn poukisa yo ye? Si w gade pi byen, ou ka reyalize ke li se yon mikwofòn, ki gen 2 itilizasyon trè enpòtan. Premye a se evidaman anrejistre son lè ou ap fè yon videyo. Men li sèvi tou pou anile bri ke ou pa vle ou pral wè. Lè ou pale sou telefòn ou, mikwofòn ki sitiye nan pati anba a anrejistre vwa ou, pandan ke sa ki nan do a responsab pou anrejistre bri deyò a e anile yo. Konsa vwa ou ap koute pi pwòp, lib de entèferans. 8, Tèt cup jetab yo gen tout kalite itilite. Non, mwen pa pale de ti boul ki nan kouvèti a ke nou ka pa kapab reziste peze yo. Anplis de anpeche tout likid la tonbe, koule, yo fèt tou pou depoze cup la. Pwochèn fwa ou gen yonn, eseye mete cup la sou kouvèti a nan fason sa. W ap wè ke li adapte pafè e li trè itil lè ou ap pote plizyè cup san likid la pa ranvèse oswa sal sifas kote ou pwal depoze bwason ou a. 7, Ou remake ke tèt ti boutèy soda yo gen yon ti sèk an plastik an ble andedan yo? Yonn tankou sa. Pwobableman ou pa reyalize ke yo te egziste omwens mande ki objektif li. An reyalite, yo byen enpòtan. Yo sèvi pou kreye yon espès de sèl ki fèmen bwason ou. Yon fason èmetik ki asire ke pa gen anyen k ap antre ni soti, espesyalman nan bwason gazyez. Kòm soda, si tèt yo pa t gen ti plastik sa, gaz la t ap chape fasilman. 6, Si w konn vwayaje nan avyon, pwobableman ou remake ti tou sa yo nan pati anba fenèt la. Se pa yon fenèt kraze, tout fenèt nan avyon yo gen youn. Yo rele yo vantilasyon, epi li trè enpòtan. Premyeman, ou dwe konnen ke lè yon avyon ap pran vòl, presyon deyò a ap desann tout tan, pandan ke presyon andedan an ap ogmante. Sa kreye anpil estrès fizik sou fenèt yo, ki ka kraze fenèt yo. Fenèt yo fòme pa 3 pano, yon andedan, mitan ak deyò. Ant andedan ak mitan an gen yon ti tou ki aji tankou yon tiyo ki pèmèt balanse presyon an. Gras a li fenèt yo pa esploze nan moman dekolaj la. 5, Ou pwobableman wè li anpil fwa, men ou pa konnen pouki li la. Ou jwenn li souvan nan asansè yo, nan dènye etaj ak premye a. Bagay ki pi enpresyonan se ke ti tou sa ka sove lavi w nan ka ta gen yon ijans. Sa se yon tou kadna ki avèk kle kòrèk la, li pèmèt ou louvri pòt asansè a si li kole. Yo reyalize pou fè enspeksyon e pou sove lavi w, si w rete fèmen anndan l. 4, Sa pa rive w ke chak fwa ou ale nan makèt la ou pase èdtan ap gade charyo a e mande tèt ou poukisa ti stèk ki kanpe yo la? Non, mwen menm tou, ni pa t remake yo. An retounen sou sijè a, rezilta a se ke ti stèk sa yo byen itil. Depann de makèt ou prale a, charyo pral gen swa yon gwo stèk nan mitan oswa plizyè distribiye sou kote. Yo itilize yo pou pann pwodui ki pi delika yo, pa egzanp, pen, sa anpeche kalite pwodui sa yo kraze anba rès acha ou. 3, Ou konn mande tèt ou kisa liy sa yo ki nan konektè kas ou yo sèvi? Yo rele yo izolan. Yo sèvi pou separe diferan pati nan metal la. Yo la pou asire ke pati endike nan konektè a antre nan aparèy ou a. Li parèt konplike, men li trè senp. Si konektè a gen sèlman yon bag, li vle di ke son an pral mono. Se konsa ou pral tande menm bagay la nan tou de oratè yo, dwat e goch. Si li gen 2 bag, lè sa son ap estewo, ki vle di ou ka jwe diferan son nan 2 oratè yo. Finalman, si li gen 3 bag, sa vle di son an stereo. avèk yon mikwofòn. 2, Mwen pa konnen si ou te remake, men jodi a gen anpil nouvo modèl machin. Gen yon espès de fen o yon triyang kole nan tèt li. Ou konnen poukisa li la? Se pa pou fè li pi ayewodinamik oswa degize li kòm yon reken, men li la pou kache yon bagay. Antèn la. Ti triyang sa la se yon kalite kouvèti ki sèvi kòm antèn radyo ak GPS la. 1, Si ou vire yon kadna epi ou gade anba l, ou pral remake yon ti tou. Gen kèk moun ki kwè li se yon mekanis sekrè pou louvri seri a si ou pèdi kle a. Gen lòt moun ki di ke li se yon fason ke fabrikan yo fè pou ekonomize lajan nan metal. Youn nan yo pa kòrèk la. Li sèvi pou de bagay trè diferan. Premye a se wire mekanis enteryè a. Si kadna a kole, ou ka vide yon ti lwil nan ti tou a. Dezyèm bi a se drenaj. Si kadna a mouye, dlo a ka chape nan ti tou a. De lekontrè, kadna a ka wouye fasil. Si w wè yon kadna san ti tou sa, li pwobableman paske li fabrike pou itilize l andedan kay, oswa li fèt ak asye pur. Si ou te renmen videyo sa, ba l yon like e pa bliye kòmante kiyès nan bagay sa yo ke ou pat konnen. Abone chanèl la e peze ti klòch la pou pa rate yonn nan videyo k ap vini yo. A la pwochèn, n ap wè nan yon lòt videyo.